sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa. E adje wo wo wo, yon malè ki la dik dantan, fòk nou te wè sa, an ye. Malè sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa, e adje wo wo, yon malè ki la dik dantan, fòk nou te wè sa, an ye. Granmèt la ban nou jou yon jou, o, men pou nou viv chak jou, an ye. Malè sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa, e adje wo wo, yon malè ki la dik dantan, fòk nou te wè sa, an ye. Granmesi la vin pa peye pou sa. Yon nonm o ki pa respekte sa konsa sou tè sa. Jou malè a, ya wè sa. Yon nonm o ki pa respekte sa konsa sou tè sa. Jou malè a, ya wè sa. Nèg Balen Djokou, nèg Kanjo, Ipotomi, ho, ki ba ya wè sa. Malè pandje, De kout tanbou byen lwen e de kout tanbou byen pre ki rasanble nou anba tonnèl lavi a ki se Chamè Fidèl Farizyen koze pou nou. Kòm wòl nou ak misyon nou, chak jou se vin avèk de nouvèl konesans e nou toujou fè sa. E ou menm tou, ou gen wòl ou ak misyon ou se toujou pataje videyo. E se pataje ou toujou pataje yo ki fè jodi a chanèl Fidèl Farizyen avèk 119 000 abòne atravè lemond. Jodi a nouvèl konesans n ap pote pou ou jodi a. Ayiti peyi tèt chaje, Ayiti peyi tout voum se do, Ayiti repiblik tenten, Ayiti repiblik tout est possible. Ayiti peyi degrenn goch, Ayiti repiblik tèt anba, Ayiti yon peyi san leta, Ayiti yon peyi san chèf, Ayiti yon peyi san lapolis, Ayiti yon peyi kote se bandi k ap fè aktyalite. Jodi a sou chanèl Fidèl Farizyen, koze vodou nan lè sa nan moman ke n ap pale a jodi a menm, pandan n ap pale a la, lapolis konnen pi gwo defèt li jodi a nan Matisan, kote ke nan operasyon pote kole, nan operasyon pote boure, ke kote nèg yo te deside, jodi a lapolis te deside pou t al mete lòd nan Matisan, ebyen jodi a la, pandan m ap pale avè w la, manman pitit mare, mare vant, pase gen rèl kay makorèl. Jodi a la m ap mande, jodi a la polisye ki te nan cha a, cha sa w sot ap gade a la nan kòmansman videyo a, sa w t ap boule a se te cha lapolis ki ap boule nan Matisan kote bandi Matisan ak bandi Gran Ravin pran cha a, se de pe ke polisye yo sove. Pou moman m ap pale avè w la, èske tout gentan kite? Èske tout gentan kite Matisan? M pa konnen. Èske tout gentan kite Vilaj de Dye? M pa konnen. Men se sèl bagay m ap di w, a chak fwa ke lapolis pran defèt konsa ke ou menm w ap mande kote sekirite w ye. A chak fwa ke lapolis pran defèt sa yo, ou menm papa pitit, ou menm k ap voye pitit ou lekòl, w ap mande kote sekirite w ye. Paske jodi a, Ayiti se yon peyi ki lage. Ayiti se yon peyi ki lage, ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Sa vle di, Ayiti se yon pitimi san gadò. Se sèlman lage yo lage, nou gade, n ap gade peyi a ki prale. N ap gade yon peyi k ap fin depafini, n ap gade yon peyi k ap fin degrengole, kote tout moun el rale ti chèz ba yo, y ap gade. Depi se pa yo, depi se pa mwen se yo, sa pa gade m. Lapolis te mèt kraze. Depi m pa gen pitit mwen nan lapolis, sa pa gade m. Yo te mèt te boule cha yo. Depi m pa gen pitit mwen nan lapolis, sa pa gade m. Bandi mèt kontinye fizye polisye yo. Depi m pa gen pitit mwen nan lapolis, sa pa gade m. Li pa ka ale konsa, paske a chak grenn polisye, a chak grenn polisye ki riske vi yo pou pran lari a, moun sa yo, ce sont des héros. A chak grenn fanm polisyè ki pran lari a, ebyen ke moun sa yo se des héros yo ye. Fòk nou kontinye kwak, fòk nou kontinye pataje pèn yo ansanm avèk yo. A chak fwa lapolis ap viktim, ebyen, se ou menm ki viktim. A chak fwa lapolis ap frape, se ou menm ki viktim. Pase, ban m di w yon bagay ki genyen. Pa janm genyen, pa janm gen benefis nan yon peyi kote ensekirite ap vale teren. Pa janm gen yon peyi kote ke se bandi k ap fè lalwa. Pa janm gen yon peyi ki janm devlope. Mwen ka pran sa. Gade atravè lemond ki peyi ki konsa. E kèlkeswa peyi, se bandi k ap fè lapolis kouri. Kèlkeswa peyi, se bandi k ap fè lalwa. Kèlkeswa se peyi, se bandi k ap fè kidnapin. Kèlkeswa peyi, pa genyen lapolis ki pou bay bandi replik. Ebyen ke peyi sa, li vin twouve l nan stabilite. Li vin nan pa gen lapè lakay li, e kèlkeswa peyi ki pa gen lapè lakay li, li pa ka gen stabilite politik. E kèlkeswa peyi ki pa gen estabilite politik, li pa ka gen estabilite ekonomik. Kèlkeswa peyi ki pa gen estabilite ekonomik, pa ka gen devlopman. N ap toujou vann sa nou genyen pou n al Sendomeng. N ap toujou vann sa nou genyen Sendomeng pou n ale Chili. N ap toujou vann tout sa nou genyen Chili pou n ale Meksik. N ap toujou vann tout sa nou genyen Meksik pou n antre Etazini. Y ap toujou pipe nou tounen vin ann Ayiti. Paske a chak kwen lapolis ap pran defèt konsa, a chak kwen lapolis ap, a chak fwa ke bandi yo ap bay lapolis defi, a chak fwa ke lapolis parèt enpwisan anfas bandi yo, ebyen se mwen menm, se ou menm, se li menm ki parèt enpwisan. A chak fwa ke lapolis pa ka reponn avèk replik bandi yo, ebyen ke se mwen menm, ou menm ki pa ka pran lari a. Jodi a li lè li tan, jodi a li lè li tan, aktyèlman pandan n ap pale a, èske tout polisye yo kite Matisan? Nou pa konnen. Èske gen polisye ki kouri antre nan Vilaj de Dye? Nou pa konnen. Men sa sèlman m ka di w, nan moman ke n ap pale a, nan minit kote n ap pale a la, se bon pye enpe polisye ki mete yo deyò. Èske yon peyi ka ale konsa? Èske yon peyi ka kontinye konsa? Èske yon peyi ka kontinye ap mache konsa? Jodi a, li lè li tan, si lapolis la ap gen de cha blende, fòk li gen bon cha blende. Si lapolis ap gen de ekipman, fòk li gen bon ekipman. Si lapolis ap gen bon zam, fòk li gen bon zam. Jodi a, bandi pa ka gen pi gwo zam ke lapolis la, alòske lapolis se yon fòs legal. Jodi a, si m ta mande, kote lame a pase? Kisa w t ap reponn mwen? Ke Bondye lavi a gade w. Ke Olowoum kontinye voye benediksyon sou w. Ke gad yo. Ban m di w jodi a, lapolis, lapolis ki genyen frè m ak sè m, lapolis ki genyen tonton nou, ki gen tonton nou, ki gen kouzen nou, ki gen sè nou, ki gen frè nou ladan yo jodi a, lapolis konnen pi gwo defèt. Nan kòmantè, n ap tann nan kòmantè, jodi a ou menm k ap swiv nou la sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou, ou menm k ap gade nou atravè lemond, kisa w ta pwopoze ansanm avèk lapolis la? Èske sa ta mande pou ta kraze pou n refòme yon lòt? Nou pa konnen. Èske sa k genyen sa ka refòme? Nou pa konnen. Men se yon sèl bagay, se yon sèl bagay ke m ap di w sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou, nou bezwen yon fòs ki kapab reponn ansanm avèk bandi yo. Nou bezwen yon fòs ki kapab bay bandi yo replik. Lè sa l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou, l ap bon pou nou tout. Paske san sekirite, pa gen peyi ki ka avanse an deyò de sekirite. Touris pa vini paske ensekirite. Mwen menm mwen bezwen al nan sid, akoz ensekirite m pa ka ale. Ke Bondye lavi a gade w, ke Olowoum kontinye voye benediksyon sou ou, frè m, sè m k ap swiv nou. Lapolis sa a, èske n ap kraze sa a, oubyen n ap refòme sa a, oubyen n ap fòme yon lòt ki ka reponn ansanm avèk bandi yo, ki ka bay bandi yo replik? N ap tann li nan kòmantè. Ayibobo. Mèsi, se te sèvitè w Fidèl Farizyen, nèg lagè, tay fè, kanson fè. Mèsi.